Men tonton Pino fòkè, li vin ban nou blag. Ya, ya, wi. Ou a konprann, si pa t gen kleren, moun t ap fou ann Ayiti, wi. Paske gade, depi maten la, n ap bwè labou, nou pa nan travay, nou p ap fè anyen, peyi, se deblozay k ap fèt nan peyi, bon gade se ti gwòg nou, nou ap distrè nou. Sa k fè la menm sòti ou pa ka sòti pou al bwè gwòg la. Misye pa di anyen la. M tande dlo se lavi, tonnè boule m men lavi a. Men lavi a! A di, oh! Tafya, si w bwè l twòp, li p ap bon pou ou non. Yo, ou wè la, m pa ka viv san li. Mesye, bon, ti fanm pral frape la, depi m fin bwè l la, wè. Bèl frape! Gade, pandan misye ap di sa, bon gen de lè mwen m konn tèlman bwè gwòg mwen menm. M konn sou, m ap mache dòmi an, dòmi an pote m ale nèt. E lè m tonbe, m leve dèyè m maten m wè e sou m te sou. N ap fè dyòlè, depi maten n ap bwè la, youn nan nou pa bwè anyen. Se mwen menm ki bwè prèske sa a pou kont mwen. Bon, lòt de boutèy nou pase a, se mwen ki te bwè. Bon, kiyès nan nou la ki ka bwè plis? Bon, mwen menm m ka bwè yon boutèy wonm nan plen. Nou menm sa nou ka bwè. Bon, m pral wè sa nou t ap bwè. Sa w ka bwè ou menm? Sa w ka bwè, di m. Wi, fè dyòlè nou. Pandan w ap pale de boutèy la, m ka bwè toulède. Ou ka bwè de boutèy, wi. Ou konn sa k pli mwen? Ton dyòlè. E ou menm, konbyen ou ka bwè? Boutèy kleren la, m sou m tou mouri, monchè. Ah, misye pa ka bwè. Ou ka bwè ou menm, papa? M sa k pi enterese m, se paske m pa t konn koze ditou, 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 ditou. E gras a tafya m te konn koze. Paske m gen tafya nan men m. Kou w gen tafya nan men w, ou byen konn koze, m byen konn fanm. E ou menm? M byen konn koze, m byen konn fanm. Gras a tafya ki fè m konn fanm. Ou ka bwè? Monchè, sèl pa m vante tèt yo. Fè sa m konnen, sèl pa m vante tèt yo. Si m di m ka bwè, pi gwo peche. Men kanmenm m bwè. Ou ka bwè ou menm? Si m ta gon bagay m ap di de gwòg mesye, sa rele afeksyon cheri. Wè sa? Ki valè w ka bwè? Sa yo di w, sa yo di w. Pa vin bay literati la. Pa bay literati. Men love, men love, men love. Wè sa? Afeksyon cheri. Avè l m dòmi, avè l m leve, li p ap di m li gwòs, pa gen anyen l ap di pou mwen cheri. Wè men li. Tchaw. Yo m pa la, m pa konn anyen bòdè. Afeksyon, afeksyon cheri. M ka bwè 5 sa menm. E m p ap sou. E mwen menm, mwen menm, m p ap fè djòlè. Yon sèl sa a, m ka bwè twa ka ladan l. Talè a m te di youn, bon, si m manje m ka bwè youn, men twa ka, m pa pral fè djòlè mwen menm. Yo, ou konn feeling mwen menm ladan l lan? Bòdè, m konn fin bwè l epi m dòmi kanpe wi. W ap radote. Bon, mwen menm lè. An, sa l di a e manti? Bon, mwen m konn ap bwè mwen menm. Menm lè de je m ouvè m ap dòmi. E pwason m ye. Kanpe, kanpe sa. Yo, Toto Pino pa vini wi frè. Kiyès sa? Toto Pino, monchè. Kiyès? Granmoun nan. Granmoun sa tèlman malelve mwen m pa nan siyen avè l frè. M ale. Ban m vè w la. Oh. Adi, adi, bon, pandan granmoun nan ap vin la. M pa siyen ak granmoun sa. Yo, sa w fè la pa kase baz mwen. M pa di w, e bwè ou, e bwè ou pa ka bwè k fè ou ale wi. Ou pa ka bwè, e bwè ou pa ka bwè. Se, nou wè Delva ale menn. Granmoun nan ki pa menm vin la wi frè. Monchè, granmoun sa depi wè se lè sa k rive, depi wè granmoun nan pral wè madanm li l ap pase la kanmenm. Pou m di w l ap pase w di m li p ap pase. E pa a lè sa granmoun nan toujou pase. Lè sa yo toujou pase. Granmoun nan toujou pase la. Mande milyonè pou wè. Mande milyonè. Men wè, men wè, men wè, men wè kòman w ye granmoun. Mezanmi n ap bwè wi, n ap bwè. N ap bwè. Gason wi. Kenbe la. Ou pa pran kou. Kisa w di? Nou ka bwè pou gason. Kòman nou ka bwè non men. Pran ti ba nou, pran ti ba menm. Pa okipe nèg yo. Non, poukò, poukò. Nou pa ka bwè pase wen. Tèlman landiran, tèlman landiran. M mèt di l pran ti kou li pa pran l. Granmoun. Bon ti bagay pran li. Wè la. Ou ka bwè nenpòt 3 boutèy ba ou pou sa frè. Sa pa anyen toujou. Sa pa anyen toujou. Ou ka bwè plis. Sa konnen yon li wi. 5 sa pa fè m anyen non granmoun. 5 sa pa ka fè m voye m ale. Kenbe sa. Ew poko. A di ou ka bwè 2 ti babankou. Okipe granmoun nan. Ou pa ka bwè. Ew granmoun. Mwen menm m te gon lè m sonje m te bwè demi galon. Men m te kouche wi. Men m te bwè demi galon. Ou pa ka bwè. M te kouche. Ou pa ka bwè. Ebyen kouman ou ka bwè? Ew gason. Monchè m pap baw manti gon lè m te bon galon. Ou te bon galon? Yonn nan nou pa ka bwè. A di ou menm ki ka bwè. Ew ew. Mwen menm. Gason wi! Lè m ap dòmi depi m pa gen gwòg mwen nan menm epi m pa ka dòmi m pa ka leve. Mezanmi! Yeah. Kounye a sa gason. Anba tèt mwen pou l dòmi. Ou ka bwè tou Pino? Ou ka bwè? Wi m ka bwè. Ok, kouman ou ka bwè ou menm? Mwen menm, nou pa ka bwè pase mwen. Nou pa ka bwè pase mwen. Se ou k rele Pinò a. Konbyen ou ka bwè? W ap fè dyòlè a, konbyen ou ka bwè? Wi, m ka bwè. Wi, m ka bwè. M ap bwè, m ap bwè. Ki valè ou ka bwè? Konbyen m ka bwè? M ka bwè 2 galon dlo pandan jounen an. Pa gen istwa. Pa bliye abòne avèk chanèl Tonton Pino Fòkè a pou kapab jwenn tout bon videyo nou pral lage ankò..